Kaptenn. Kaptenn. M ap tande w, wi. Ou achte grès kakawo la deja? M ap tande w, wi. Èske ou achte grès kakawo la deja? Non, bon, m gen gwo bwa. M gen gwo bwa deja, m pa bezwen ba. Oh, yo ba w manti. E pa sa yo di m. Edison, poukisa m p ap kontinye live la? W ap tande m, Ganti? Misye ap pale de yon bagay fanm ki pa egziste. Poukisa w vin avèk pawòl sa? Bay fanm nan pa enterese mesye, ann ba vag, m te kontan avèk nou. Talè, fè misye reponn mwen, talè. Pi kakawo m nan bwat mwen papa, e mwen k ap fouye kanal la jiskaprezan, e mande manzè pou wè. Si w ap pale de kanal k ap fouye, mande manzè pou wè baz. EP an ki se dat anivèsè mwen. Anivèsè la pase m pa janm tande misye bro. Ou konprann? Epi n ap dekachte, n ap frape, epi rete m rete m pa janm tande. Tout tande m di m tande misye bro. Pandan ke n gen pwojè n ap frape ansanm, tout tande m tande misye se lè m reponn tweet Arbenz lan m tande misye. Ou tande? Frè m. Epi ok so, kounye a sa gentan fini paske mwen m pap ba n manti, si bagay la pa gen kòb ladan li, pa gen pwogrè, li pa enterese m. Paske nou pral pèdi tan pou granmesi, you know? So, paske kisa k pase? Misye, ou gentan sòti trak ou a, ou pa ka rantre l. Misye sòti dis li a, li pa ka rantre l. Sa vle di ke lè li gentan avanse. Bon, jiskaprezan, ou te ka mande misye ki motivasyon dis li an tou? Paske tout semèn nan n ap pale de jan n pral sòti track la, e wè m wè misye sòti dis li, baz. Ou konprann? So, paske jan m di lan, sa yo gentan pase. Paske si yo gentan pase deja, nou pa ka antre yo. So, sèl sa nou ka fè, se si nou ka fè l tounen lajan. E si nou vle fè l tounen lajan, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm ka nan middleman nan. E lajan n t ap fè l. E lajan n t ap fè l tounen. E lajan, e pa lajan n t ap fè l tounen, se lajan l ye. Ni mwen, mi se lajan nou ye. Bro, m gen 257 video ke nou fè nan studio pandan n ap record. E mwen gen pi bon telefòn nan k fè video, m gen tout video la, ou konprann? Ki te ka toujou pibliye, nou pa t janm pibliye anyen. Pa gen moun ki te konn si n t ap frape ansanm, paske plan an, se egzakteman sa m te di w la, ou ka wè, m di w sa nan. Mwen li, mwen nan Ou wè tout bagay, bro. Se egzakteman plan an. Plan an se kisa? Fon e kreye yon ti bif ant nou, epi pou tout moun ap al research track la. Ou konprann? Ou wè tout lè misye fè pòs li an. Misye fè pòs li l ap trete m yo fache mwen menm. Gade, gade Gandhi, Gandhi, mande misye de ki fanm l ap pale. M pa konn istwa sa a non men. Ou pa konnen l monchè. Bon m pa di w li monchè. Ou pa konnen l. Site non fanm nan. Site non fanm nan, m pa konn bagay sa non men. Premye fwa m kwaze misye nan lavi m wi men. M pa fè bagay sa non monchè, kòman. Non, men ou menm ki ou di fanm. Yo Gandhi, ann pale. Sa pa enteresan. Fanm, this, that. So, paske, jan m di, tande, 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 sa m ta fè m kache ka, sa m ta fè m kache ka, sa m ta fè m kache ka, tande, yo, sa m ta fè m kache ka la avèk nou mesye. Se paske nou se 2 gwo MC e m renmen nou. Paske nou se lòt MC m pa ta pral ba l tan m. For real. M pa ta pral ba yo tan m paske m pa gen tan pou granmesi. So, si nou vle fè l pou, si nou vle fè, si nou vle fè l pou game nan, nou fè l pou game nan. Paske se pa limenna machann pwason, l pa enterese. Non, Kandi, cheri. Imajine w ou treat, ou di gon ti atis, gon ti rapè, ki di bagay. Li te ka toujou fache mwen menm. E pa vre Kandi? Yeah. M te di w sa deja. Paske, nan tweet ou a, nan tweet ou a, ou pa disrespect misye. M pa di, men misye disrespect mwen nan tweet pa l la. Nan tweet pa l la, disrespect ou. Klè. Epi mwen menm kisa m wouto malgre sa nan mesaj la, m ekri misye m di yo, m pa bezwen konn a ki optik ou fè tweet lan, but mwen menm m panse biznis, se pa sa m di? Yeah. M di yo, Yeah, yeah. nenpòt videyo nwa e blan, nenpòt ni videyo nwa e blan nan moman. Talè, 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 Gandhi, ban m di yon bagay, ban m di yon bagay. Sa pase, sa pase, nou pa gen anyen, nou pa gen anyen. M pa ret sou bagay sa yo. Malgre sa se ou menm ki fè, ki fè, ki lage diss track, malgre sa, e sa li se ka promo track la. Gandhi, Gandhi. Yeah, pale non. Ok. Pale non. Ok, w ap tande m? Yeah. Ok. M p ap kontinye pale avè w ankò, PIC. Son, poukisa m p ap kontinye live la? W ap tande m, Gandhi? Misye ap pale de yon bagay fanm ki pa egziste. Poukisa w vin avèk pawòl sa? Bay fanm nan pa enterese mesye, ann ba vag, m te kontan avèk nou. Talè, fè misye reponn mwen, talè. Fè misye reponn mwen bagay fanm sa ki pa egziste a. E kòman w pa pale avè m ankò? Eh? E kwa w di w pa p pale avè m ankò? Non. Apre, non, apre sa m pa, apre sa m di, m pa konn sa m t ap pale a menm. Santiago, Santiago se yon ti pla men konsa l ye. M pa konn sa m t ap pale a non men. Santiago. Gad yon kaka. Sa misye. Nou tou lè de avèk Santiago. Sa sa vle di ki sa? Sa vle di n ap rankontre yon lè. Gandhi, èske w ap tande m? Yeah. Gandhi, Gandhi. Yeah, m ap tande w. Èske w ap tande m? Ok. M pa wè yon bagay rap, misye pale de bagay fanm, ke men menm m poko janm gon fanm an komen a misye nan lavi m menm. M poko janm gon fanm a misye. Eh? Konn sa vin pase, konn sa vin pase mesye, m ap di nou klè. Nou ka reyalize ke chak lè, chak lè, chak lè m pale nou, chak lè m pale nou. Ann varye. Konn sa ki bèl la? Chak lè m pale nou. Ou konnen ou monchè, kòman. Bon, e poutèt sa ou fè tout deblozay sa yo. Brèf, ou pa pale avè m. Èske nou reyalize, èske nou reyalize, mesye? Tout tan m ap di sa, wi. Bon, misye pran, ou pa sou rap, pik. Gade, gade, Gandhi. Gandhi, pik pa sou rap. Pik, pik. Gade, pik pa sou rap. Non, pa pale avè m, Kasèt, monchè, pale a Gandhi, bro. Gandhi, gade, e bagay rap m t ap regle, e bagay mizik m t ap regle, bagay sa, sa frè ap di a la. Bon, men, men, m pa konn bagay sa, men, Ok. E bagay mizik m ap regle. Si gon lòt, si gon lòt bagay, Gandhi, si gon lòt bagay, si gon lòt bagay, gade, si gon lòt bagay, gade, Gandhi, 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 si gon lòt bagay, fò n di gon lòt bagay. Paske men menm sèl sa m konnen k gen la, men menm, se rap. Ok. Ou menm, si gon lòt bagay, Mesye, si gon lòt bagay, chak lè n pale de rap, chak lè m pale nou de rap, nou pale de tcheke machin. Lè m pale nou pale de fanm. Si nou konnen. Non, e pa nou, e pa nou. E pa nou k pale, gade bon. E pa nou k pale de fanm nan, gade, e pa nou k pale de fanm, misye pale de fanm. Ok, misye pale de fanm, ok. Li pral 9 è, sa vle di m pa gen tan m pèdi. Èske, si ou panse, nèg, si nou panse nou se MC, èske n ap met grenn pou n fè, pou n fè, pou nou fini EP a? Men, men kijan l t ap fèt? Se sa, se egzakteman sa, non. Tande m, tande m, tande m. Chak nèg ap gen 3 jou. Chak nèg ap gen 3 jou pou voye file yo. 3 nèg ap gen 3 jou pou voye. Ki enèji sa pral degaje? Ki enèji? Pandan tankou. Chak nèg ap gen 3 jou. Chak nèg ap gen 3 jou. N ap fè 5 track. N ap fè 5 track. Chak nèg ap gen 3 jou. Depi nèg la gen 3 jou pa gen voye, li pa voye verse li yo, nou konnen li fini. Epi apati de la, piblik la pral jije kiyès ki pran, kiyès ki silencieux, kiyès ki pran gade, gade, Gandhi, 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 m poko fòk fanm misye. Ou wè si m te fòk fanm misye, m t ap tou di non moun nan la. M t ap tou di, a bon, m kon bon m fòk entèl, w ap vin ranse la. M poko fè sa men menm. Paske m pa konn misye, m pa t zanmi misye avan, nou pa konn trip avan, nou pa gen, nou pa ko gen koneksyon avan. Li kwè m pa ekri w konsa konsa lè m di w. Se tcheko, gade, gade. Ou wè lè w tcheke m pou pwojè a. M pa ekri w konsa konsa bro. Konprann. E fè pi la fè sa ay bro. Ou fin pale Gandhi, Gandhi, gade, gade, wè lè misye tcheke m nan, e premye fwa misye tcheke m nan lavi m pat konn misye deja. But mwen menm banm di w, potko janm pale a misye deja, potko janm, gade bro, bro, potko janm, gade, gade, yo pa pale de fanm la, m pa konn non bro, nou pa konn pa, gade, gade, nou pa konn bay fanm nan menm bro, mete bagay la akote, m pa konn non bro, nou kwaze. Si nou pa pale de rap, BIC gen menm nimewo a, ou gen menm nimewo a. Ke nou youn rele youn lòt, nou kontinye bagay sa. Cause, jan m di nou deja, mesye, nou se de gwo MC e nou t ap rann rap kreyòl yon gwo sèvis. Nou t ap rann rap kreyòl yon gwo sèvis nan sa l ye jounen jodi a. Èske w wè m pa t kanpe an biznis a misye frè m? Ok, so, ann fè biznis, ann fè kòb. Ann fè kòb. Non, but now, come to now, baz, imajine w, Gandhi, malgre w moute sou entènèt ou dis mwen, ou di ti rapè, tout moun ap tag mwen, ap bagay, mwen menm gen gran talè Gandhi monchè, bon, si w mèt pale. Konbyen kòb chak nèg bezwen? Si w di m mèt pale, si w di m mèt pale, kite m pale cheri. Se sou kanpe kanal la, gade. Si m di w, ah, kanal la papa, m pa ba w manti, e mwen k ap fouye jiskaprezan, e papa. Pi kakao m nan bwat mwen papa, e mwen k ap fouye kanal la jiskaprezan, e mande manzè pou wè. Si w ap pale de kanal k ap fouye, mande manzè pou wè baz. Brèf, Gandhi, Jan m di w lè ou ka wè nan mesaj yo malgre misye diss mwen, misye fin lage tweet li, e mwen ki reekri misye m di yo, m pa bezwen konn nan ki optik ke ou menm ou fè tweet sa. But mwen menm m panse biznes. M di wè la, alèkile la nenpòt videyo nwa e blan nou fè pandan gen ti pawòl anpil sa, e pa sa m moutre w nan screenshot la, e pa vre? Èske w wè misye pa t ann akò avè l bro? Ok. Gandhi. Men sa m ap di w la, sa yo pase. Pa di m sa yo pase. Men fò w ka pale a misye pou di alèkile la, si sa yo pa fèt, se akoz de li fè yo pa fèt baz. Paske mwen menm te toujou on. Lè live la fini. Kisa nou pral genyen a Dorvil? Kisa nou pral jwenn apre live la? Yo pral di ke nou te moute sou live la, nou t ap pale, nou t ap fè pil diskisyon. Menm jan bagay la menm. Nou pa fè anyen, nou pa gen anyen, tandi ke nou ka sèvi yon bon bagay pou nou fè kòb. Nou ka sèvi yon bon bagay aswè la pou nou fè kòb, paske tout moun pral tann nou. Alèz mwen! Yo, wo, Gandhi, li pa oblije se aswè. Ou konprann sa m di w gang? Tout lè misye te fè pòs li an, misye fin fè pòs li, m te toujou open. Misye fin fè lage diss track li, m te toujou open bro. But kounya la, ki sa k pral fèt? Ki sa k pral fèt bro? Ok, so kounya beef la real, beef la for real. So kounya ou menm si kounya bro show skills, montre sa w genyen. No, I ain't got no beef with this nigga. Misye gen beef a tèt li bro. I ain't got no beef with this nigga bro. Ok, talè. E 47. 47. Èske ou prè pou fè sa tounen lajan? Èske ou prè pou fè sa tounen lajan? Alèz monchè. M sou ipi m sou lajan. PIC, èske ou la ou fè l tounen lajan? Ou ka lage l pou kò w. Ipi sa, ipi sa ou ka lage l pou kò w ou atis men. Fè l ipi pou kò w. E pa bon m ap pale non baba, ou pa poze m kesyon. E Gandhi ki te poze m kesyon. M pa site non non frè m. San prensip poze w. Ou di mwen, ou di mwen, ou di mwen men sa n ap fè. Men sa n ap fè. Men sa nou ka fè tou. Men sa nou ka fè tou. Nou chak, ok, men yon bagay. Si nou pa vle fè mizik ansanm, si nou pa vle fè mizik ansanm, men sa nou ka fè. N ap ba yon dat, chak nèg ap travay yon EP bò kote pa yo, n ap lage l ansanm pou nou wè kiyès k ap fè. Konbyen moun ki tande Big Block la k anba chat la? Konbyen moun ki tande Big Block? Sou YouTube, sou chanèl mwen an, al te ka achte l. Big Block. Men ni, ann pran yon dat, 26 desanm. Tout nou tou lè 2 ba randevou 26 desanm n ap lage EP nou. Epi pou n gade kiyès k ap vann plis. Oubyen kiyès k ap fè plis hit. Chak nèg ap lage pa yo pou nou wè kiyès k ap fè plis. Epi m gen, epi m gen pou an pèspektiv la rele fit. Se tout sa a ladan. So ya bon. Kounya, epi, no disrespect, ou ka reyalize jiska chak fwa, chak sa m bay kòm pwopozisyon, se ou k ap koule. Ou di w ap fè mizik a misye, ou p ap fè mizik a misye, m pran dat ansanm. Kounya, bro, fò ka di tou, kounya m ap koule, but fò ka di tou, an avan sa, se te mwen menm ki te toujou ap bay. Mwen te toujou ap bay. Desanm. Ki dat ou vle? Silans lè m ap pale menm. E pa mwen menm ou wè te toujou konn ap bay avans yo bro. Yeah, m di w sa. But non, poukisa l oblije se konsa pou l ye? No man. M pa pral fè l, se twò gwo atis pou m fè pou m fè bagay pou li avè l, come on. Ou di pa ou di, tande, ou di ke ou pa monte sou menm track a misye. Non. Ou di ou pa monte sou menm track a misye. Nou dakò. Ou pa monte sou track a misye, byen ok. N ap pran menm dat, n ap lage menm lè. Poukisa? Epi pou n gade kiyès, pou n gade kiyès k ap vann plis. Poukisa? Paske koulè ou gen dwa kanpe ou di ou se pi gwo MC pase misye. Misye ka kanpe l di pi gwo MC pase misye. Reyalite a se lè e lari a ki pou bay li. E lari a ki pou bay li. Paske tout MC toujou panse se li pi gran. Tout MC toujou di se li pi gwo MC. Pa gen MC sou latè ki di l k ap di l pi piti. Bon, ann kite numbers yo pale. Ban m di w, ban m di w, Grandy. Ou p ap janm jwenn on entèvyou m kote m di m fò ni m pi gwo atis, pi gwo MC ke yon lòt nèg. Ou p ap janm jwenn sa Grandy. But, m ap toujou di konparativman lè n ap pale de views, lè n ap pale de followers, lè n ap di de dat, misye pa gen plis pase m, donk pou mwen menm pou m ta tcheke misye, pou mwen menm pou m ta chèche yon bagay bò kot pa misye. Okontrè, se misye ki te ka fè l. Paske mwen menm m gen plis non pase misye sa m di w, m pa janm di w pi gwo atis. Nou dakò. M gen plis non nan tout bagay nèt ke misye. Nou dakò. Nou dakò. Kounye a, le fè ke w gentan gen yon avantaj sou misye, ki dat ou panse w ap prè pou drop, misye ap drop menm jou avè w? Nou te konn te pou nou drop 5 septanm. Ou konprann? M pa fè, misye ka toujou, m pa, li pa oblije lage yon bagay pou l lage menm dat a menm dat. Paske mwen menm jan m di w la, m ap frape tèlman. Ebyen fin pale bro. Fin pale. Ok, Gandhi n ap planifye 26 desanm ok. Kisa w sou fè bro? N ap frape. Ou pa t ap pale avè m bro. Pe bouch ou Gandhi. Gandhi, Gandhi, w ap tann mwen Gandhi. Gandhi, èske w ap tann 4 7? You know, chak nèg lage 7 track, epi apre sa nou pral gade kiyès ki gen plis hit. Nou pral gade kiyès nou gade kiyès ki gen plis hit, epi that's it. Epi lari ap deside menm. Alèz monchè. Dakò, e menm sou sa, 26 desanm li ye. 26 desanm m pap la, m gen pou m al fè pwomosyon pik kakao m yo. Ou konprann sa m ap di w? Ok, Gandhi, 26 desanm, 26 desanm, m sipoze lage Nicaragua. Nan dat sa, Nicaragua. Paske gen moun Nicaragua, talè 4 7, m ap fè ti pwomosyon pou pwodui m yo, talè. 26 desanm, m sipoze al Nicaragua pou m pa bezwen konn sa w ap fè 26 desanm. Ok, talè, talè, talè. Talè, talè, 4 7, 4 7, talè, 4 7, talè. Jan m ap di w la, Gandhi, talè, chwazi dat, chwazi dat ou vle a, chwazi dat ou vle a. Eben, kite m pale. 26 desanm, m sipoze al fè pwomosyon pou pwodui sa yo, ki se pik kakao, sa se lwil koulèv la. Avèk sa se grès kakao a, m sipoze al bay Nicaragua, paske gen anpil moun k ap mande m li. Ou konprann? So yo chak koute 25 dola. Gen anpil moun k ap di m yo k jwenn 20 dola, men lè yo achte 2 a, m pa ni pou m ba yo konsa. Ou konprann sa m ap di w la, Gandhi? So, 26 desanm, m sipoze al Nicaragua. Yon jwè m pèsonèl ki prale. Talè, Gandhi. So, jan m di w la, 26 desanm, m pa kwè l ap pwopis pou mwen menm, e sitou, jan w wè m te di depi nan tèks la, ou ka wè m te di l pa gen okenn pèt de tan m pral fè ansanm avèk frè a. Ou konprann? M gen pwodui m pou m te ka. Tout moun al achte pik kakao a, pik kakao a, si w achte 2, l ap bay sa. Ok, bravo. 257.com, 2 a l ap vini pou 40 dola, chak grenn a 25 dola. Ou konprann? Ok. Kounye a, ki dat k ap bon pou ou? Ok, ki dat k ap bon pou ou? 26 desanm sa, m gen randevou ansanm avèk yon aktris k ap soti talè, talè, ki dat k ap bon pou ou? Yon aktris k ap soti Etazini. M ap genyen k ap vin fè yon sèn OnlyFans ansanm avè m. Ou konprann? 26 desanm egzakteman, bro. Donk 26 desanm nan k ap bon pou mwen. Paske m ap gen yon sèn OnlyFans. Tout moun yo mèt al follow m sou link ki nan bio an. So m gen OnlyFans lan k ap dekache 26 desanm. Yon nouvèl fan, bout bagay, bout moun. Ou konprann? Ok. So 26 desanm nan l p ap tèlman egzak pou mwen. Ou konprann? Fò m ta tcheke Chelo, e Chelo pou m ta tcheke. Fò m fin tcheke Chelo. Chelo a misye, se li menm ki jere Pik Kakao Kapital. Ou konprann? Nimewo misye se 809 617 19 97. Nimewo Chelo, ki kapital la, se 809 617 19 97. Se misye ke moun yo ka tcheke, so e misye pou m ta tcheke paske e misye ki jere tout bagay sa yo. Ou konprann sa m di w? So e konsa n ap konnen bro. Fò m fin dekakte misye anvan pou m konnen bro. Gandhi frè. Wè, wè, talè, talè, 47, talè. Chwazi nenpòt dat ou vle, nan dat w ap lage a, misye ap lage. Alèz. Nan nenpòt dat misye ap lage a, m ap tou la. Non, ou menm monchè, sa w fè la. Mon PI. Mon PI. Mon PI. Chwazi nenpòt dat ou vle. Non, paske konnen sa ki rive, m tèlman gen aktivite m ap regle, tankou M pa tèlman ka statye sou yon dat. Di monchè. Gandhi, èske w imajine w kantite moun ki bezwen pwodui sa nan vil nou an, Gandhi? Gandhi, se pa ti bagay. Wè bèl lwil koulèv sa, Gandhi, baz. E pa ti lwil li ye, bro. Se bagay natirèl la, bro. Se natirèl la, se bagay yo prije koulèv la menm. Grès kakao a, ban m di w, kote w ye w ka pran sant li, wi, bro. Se pa ti bagay sa la non Gandhi. Gandhi, pwodui sa yo, se pa ti pwodui ka jwenn katap pou tout. Donk mwen menm mwen gen pou m bay li dan lemond. Ou imajine w kantite travay mwen gen pou m fè? Ok, ok. Antouka, m gen pou m vin Sendomeng trè byento. Lè m vin Sendomeng, e n ap vin. Epi entènasyonal se pik257.com. Moun yo ka tcheke l, moute sou website lan. Yeah. Ebyen, ebyen ok. Ebyen monchè, m te kontan fè ti pale ansanm avèk nou. E jan m te di n deja, e sa fè l te enterese m ki fè m te chita avè nou, se paske m konnen m ta pral chita avèk 2 MC, 2 nèg kòmsi m konnen ki rèd e ki t ap bon pou rap kreyòl la. So, since nou pa vle fè l, nou pa vle fè l tankou MC, nou vle fè pale sèlman, li pa enterese m cause Se tankou MC, Gandhi, fò pa, fò pa MC, MC pa nan pale anpil. Ou nan boufè, ou nan mic, ou an. Daprè mesaj ou, daprè screenshot mwen te voye ba ou, èske ou wè m pa fè an MC Gandhi? Gandhi, Gandhi, MC pa nan pale anpil. 26 desanm. Èske li obligatwa ke se ou menm la ki pou te moutre nou sou Instagram pou 900 konbyen moun ap gade nou pou e lè sa pou nou menm pou mwen menm ak misye pou te set up? Èske li te obligatwa? Gandhi. Pandan n ap viv, pandan n ap viv nan menm vil nan Sendomeng nan, nou tou lè de nan Santiago, nou konn pale Gandhi, nou wè tou nan live la. Gandhi ann planifye. Gandhi, n ap travay. Pe bouch ou, pe bouch ou, pe bouch ou, pe bouch ou. M ap ba nou, m ap ba nou Gabel. Pe bouch ou, monchè. Ok, pale, pale deba yo. M ap ba nou Gabel. Si nou deside sòti 26 desanm, epi n ap fè yon konsè, n ap fè yon bagay, bèl spektak. Epi pou nèg montre, pou nèg montre sa yo genyen. Alèz, bro. E sa n ap tann. Ka fèt. Ka fèt. M ap tande w wi. Ou achte grès kaka w la deja? M ap tande w wi. Èske ou achte grès kaka w la deja? Non, bon, m gen gwo bwa. M gen gwo bwa deja, m pa bezwen ba. Oh, yo ba w manti. E pa sa yo di m. Kon a de gason, de kisa n ap pale? N ap pale de bwa, mesye. Pase yon bòn fen. Non, n ap pale de grès kakawo. M te kontan avèk nou, mesye. Pale de grès. Bon bagay, bon bagay. Mesye, kounye a nan rap kreyòl la gen sa ladan wi, kòmsi gason, talè na di ann konpare, ann kole, ann voye foto youn bay lòt. Ah! Yo, gade, Gandhi, gade, Gandhi, ok. Ban m salye fanatik mwen yo, poze. Ban m salye fanatik mwen yo k anba live la, poze, poze. Tout fanatik 4 7 yo, tout fanatik ki t ap tande live la, ki t ap swiv live la, anpil love pou nou. Kanal la pap kanpe, nou kanpe dan, n ap frape, tann tout sa k pral sòti. Boum, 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 boum! Epi m pral fa, m pral planifye avèk Gandhi pou n wè si 26 desanm si n pa t lage yon bagay malè nan street. Boum, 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 boum! Desma! M ap di tout fanatik 4 7 yo one love ki te branche, ki kanpe avè m nan tout kondisyon. Baww! Gandhi ann ale! Ebyen Pic, ann lage non Ebyen m ap fè pa m nan. So, m ap salye tout moun yo, tout kliyan Pic Kakao yo. Sa gen la ankò. Tout fanatik PIC yo. Nou konn sa l ye deja, P to the I to the C, yo MC, yo ekriven. So, nou deja konn sa l ye deja. Nou toujou ready pou tout gè. Ou konprann? Lè krim nan poko fini, e l poko prèt pou fini. Donk, nenpòt sa k dekachtab la, ki rantab la pou nou menm, n ap toujou fè l. Ou konprann? E sa k fè nou menm, nou toujou open pou tout sa k gen pou dekachte. Men otomatikman, bagay yo vire yon lòt jan, jan nou menm nou pa t swete l lan, e pa nan nenpòt bagay n ap foure tèt nou alèkile. So, nou switch paj la, e m panse paj la, nou chanje liv, nou tout bagay. So, nou mèt atann a anpil bagay k ap vini, nou gen plizyè videyo nan wout. Ou konprann? Nou gen plizyè videyo nan wout. M jan m di nou an, m gen pou m dekachte la nan jou yo la pou moun ki nan alantou mond yo, pou nou menm pou nou dekachte yo. Pi kakawo a pou rive jwenn yo pi pre, pi solid, pi wouye. Ou konprann sa m di w lan? Epi, nou gen pou n dekachte albòm nan. Albòm nan, ane a p ap fini pou nou jwenn albòm. Ou konprann? Donk nou mèt swiv apre de twa videyo, nan videyo egzakteman n ap anonse dat albòm nan. Epi n ap frape. Donk, nou ka toujou pase sa m pral fè w, m pral di w sa m pral fè w. E travay, nenpòt lè misye lage, n ap lage menm jou avè l. Ou sou sa? Wi. Eben, ou konnen. Nenpòt lè w ap lage, n ap lage menm jou avè w. Pou m di w, poukisa w pa di pou mwen menm m lage epi misye ap lage nenpòt jou avè m? Ou plis kwè nan mwen? Non, misye ka, bon, m di w, ou pa vle chwazi dat. Ou konn sa n ap fè? Ou konn sa n ap fè? Kòm misye, kantite trak misye ap lage a, Mwen menm, jou sa, m ap live ansanm avè w. Si misye lage 10 track, n ap live, m ap tou record 10 track pou m nan menm jou. Ou konnen sa pa posib, monchè. Ann varye non, Gandhi. Gandhi, èske w pa swiv? Ou pa mande Tripotay sa m fè deja? Li pa mande. Tripotay lage live wi. Si w tcheke Tripotay, si w tcheke chanèl Tripotay la, w ap wè yon track mwen te fè nan mwens ke inèdtan, li te annik, m pa t menm tande beat lan non. W ap jwenn. Yo, N abitye fè sa. Li l ap pran tan pou chwazi beat. L ap pran tan pou drop, l ap pran tan pou mikse, l ap pran tan pou master. Li pa posib nan 24 è tan. Imajine w bro, on nèg trete w de ti rapè man. Ou ekri nèg la. Ou konprann? Mete tout, mete tout, yo, tout PIC a, PIC ou konnen ki awogan, ki tout bagay la, m mete l de kote pou m rive m di yo, m pa menm bezwen konnen a ki optik ou fè pòs ou an. Ou wè l Gandhi, e pa sa w wè m di nan mesaj la Gandhi. M di yo, m mete tout PIC, yo, m awogan bro. E youn nan pwoblèm moun gen avè m bro. M met sa de kote, m di yo, m panse biznès man. Ban m mete tout sa de kote, m di yo, m pa bezwen konn nan ki optik ou di m ti rapè, ou di m ti soudidakt, m di w wè la alèkile, se yon moman pwopis pou nou lage mizik lan. E nenpòt videyo nwa e blan, ou ka wè l nan mesaj la, e lè sa misye ri, misye di, men wi, m te panse, nenpòt videyo nwa e blan ap kraze lari a pou moun yo. Alèkile, e pa videyo lyrics moun yo t ap enjoy sou chanèl mwen. Se videyo mwen ba misye, pa gen okenn pwoblèm, pa gen okenn, jiska prezan la, si gon pwoblèm, misye pa janm di l, bro. E ou menm ou pa janm mande misye, ou pa janm poze misye kesyon kòm li di li p ap pale avè m, li p ap reponn mwen. Mande misye poukisa pwojè sa pa t kontinye, pwojè ke ou menm w ap mande pou n kontinye la kounye a 26 desanm nan, poukisa l pa t kontinye pou l te lage 5 desanm, 5 septanm jan n te prevwa a. Mande misye sa, bro. Paske kounye a, èske misye ka tounen al antre track li a? Ou menm tou, ou pa ka ale pou retire l sou TuneCore. So, ann fè sa nou ka fè, ann fè sa nou gen pouvwa sou li. E tandis ke pandan bif la, n te ka toujou promo track nou gen ansanm nan, bro. Ou konprann? Yeah. Ebyen ok, kòm lè nou prè na fè m konnen, promo track nou gen ansanm lè nou prè na fè m konnen, m konnen gen, track. Mande m poukisa jiska prezan m pa konnen. M konnen genyen Kòb pa chè, m konnen gen Blake Prodigy, e se de nèg m ka pale avè yo, n ap met kòb, nou fon gwo bagay. Ou konn Gates? M konn Gates. Yo, jou, mwen menm a misye, nou pale a Gates deja, bro. Nou pale a Gates. Ou konn kòman pwojè a te anonse anvan, Gandhi? Pwojè a te anonse, tankou misye ap jwenn yon nèg nan BBC, mwen m ap jwenn yon nèg ki 257, mwen menm m te gentan kominike a Gates, misye te pa te menm pale a Gates, bro. Ou konprann? Gates ka sèvi m temwen, menm jan an Benz ka sèvi m temwen. Nou te gentan met tout moun sa yo, mwen kominike a moun sa yo pou pwojè sa. Ou konprann? Kijan nou di n ap fè l? Nou di, n ap pran on nèg BBC, on nèg 257, n ap fè tankou se chak nèg sa yo ki reprezent nou, ki mete n devan, epi ki di, e konsa n poste, e konsa n poste, egzakteman konsa n poste pwojè a wi bro. Kiyès w pral pran nan 257? Gates, m dwe, m te gentan rele Gates wi bro. Non, kiyès w ap pran nan 257? Non, se on, misye t ap pran on nèg nan BBC, e pa tankou on lòt MC non. Nou t ap pran on nèg tankou ki pou kanpe dèyè pwojè a. Nou, m te gentan rele, mwen menm a misye, nou te gentan pale avèk Gates wi bro. Kòm nèg ki 257 la. Mwen menm m pale avèk Arbenz. Arbenz, kòm etan done se Arbenz ki te fè tweet lan, epi Arbenz toujou nan BBC, nou di Arbenz, apre sa nou di Arbenz pa gen pwoblèm, n ap ba w lage track la. Tout bagay sa yo, m gentan voye track pou Arbenz, tout bagay. Ann avanse, pou m ka ale mesye, paske madanm nan vini, madanm nan vini, m gen bagay m al regle. E nou pral pale an prive, ann fè kòb. Ann fè kòb. Bro, bagay sa yo, bro, ou konn sa k deranje m? M ase granmoun. M ase granmoun pou mwen menm pou m te konnen rankont mwen m ak asyèt li rantab. Ou konprann? Se pa bagay, bon, jou, yo, foli aktris, foli djoul, foli bagay, flite tèt misye, fè tankou bagay, ou p ap janm afiche pou atis pase menm pou jwèt, pou ta panse se ke m tcheke w, ou konprann? Si n afiche nan yon pwogram ansanm, n afiche nan yon pwogram ansanm, m ap desann vin dèyè 20 pousan pa m nan. Chak nèg ap ban m 20 pousan nan kòb pa yo a, m klè. Pi gwo kòb mwen fè nan rap kreyòl se 20 dola m fè nan rap kreyòl deja. Sa yo, mwen m a misye nou granmoun ase menn. Ou ka wè track la, èske ou pa wè nan fen track la, kote m di w, m konnen gen anpil k ap swete youn se lòt nou back, nou back pandan D-Chet ak PIC pa ka konte rekò nou back depi lè n parèt nou on top, depi lè n parèt nou, m menm bliye track la ou konprann? Depi lè n parèt nou a fòs, yo pran game sa yo fè latwòs, kòm se linyon k fè lafòs, w ap wè a ki dekò nou back, ou konprann? Donk, nan fen verse mwen an mwen menm, pandan l rele Bif Blòk wi, mwen, Misye baw respè tou, misye baw respè tou nan verse a. Ou konprann? Donk, se yon bagay, nan studio, nan menm studio nou chita wi bro. Tout sa k fè track sa pa soti, e tande m just pa tande misye wi bro. Aprè sa. Sèl sa m ka di w, sèl sa m ka di w, paske fò m ale jan m di n nan, nenpòt lè w ap lage a, si w pa dakò fè pwojè a, nenpòt lè w ap lage a, e misye ap lage menm jou a avè w. Epi met grenn, met grenn. Paske w ap kouri, w ap kouri, n ap jwenn ou nan kafou a. Plato. Men lè w di n ap, m pa konn si se te a yon plan m t ap pale tou. Non, prese, w ap prese monchè. Ah, w ap prese? An jwèt yo batize jwif. Mwen men sou sou fè kòb mwen ye baz. Si l pa gen kòb ladan li pa enteresan. Men wap, jan m di w lan, wap wè nan mesaj mwen te voye ba ou an, li te sou fè kòb mwen ye, m pa li sa ladan. Ou di sa, ou di sa, ou di misye te e nenpòt jan sa ye a, m pa konn nan ki lide w di l. Gen track mwen an la. Grandi, èske w gen track gade? Èske w gen apèl peye Grandi? Play li mwen, m anvi tande apèl peye. M ale tande mesye, pase yon bòn fen de journée. Bye bye tout moun, m renmen nou. Yo.